Pandan bouch mwen nan bouboun madanm mwen konsa, epi lide m vin frape sou eleman sa ki te apèn nan pandan jounen yè lan, ki te apèn sot frape madanm mwen, k ap souse pou madanm mwen, k ap, donk ki fè tout bagay, epi sa vin frape m nan lespri, epi m fè yon rekile, epi malgre sa, m rete tèt mwen toujou nan janm madanm mwen. Epi li santi ke gen yon bagay, gen yon pwoblèm. Epi li mande m, cheri, kisa k pase? Li vire. M di, aw, m santi tèt mwen ap fè m mal. Donk, sa vle di ou poko ka kouri bay moun nan verite a. Donk, m jis di l tèt mwen ap fè m mal. Epi, m gen yon bagay ki pran m ki di m, monchè, si w te gentan padone moun nan, w padone l nèt, ou pa gen pou w retounen sou pase. Paske se ou menm ki padone l avèk tout sanfra w, padone, padone nèt. Oke. M retounen nan mwen menm epi m di madanm mwen, donk cheri, tèt fè mal pa tèt fè mal, fò m ba w plezi, fò m fè kè w kontan. Epi madanm mwen di, m ta renmen voye 7 fwa. Yes, m ta renmen voye 7 fwa. M di, cheri, poukisa w pa mete l plis? Epi li di m, cheri, si w ka ban m plis, ban mwen l. Men sof ke pou pi piti m ta renmen voye 7 fwa. M di, oke, pa gen pwoblèm. M pral travay, m pral travay madanm mwen. Èske w ban m tout ou menm? Madanm mwen di, wi, tout mwen menm se pou ou. Donk nan moman an, li vire n ap pale fas a fas. Li di m, tout li menm se pou mwen. Tout kò l se pou mwen. Mwen menm ki rete, epi m pase men m nan do l, m ap detache soutyen an. Pandan m ap detache soutyen an, epi tèt mwen apiye sou epòl li, epi li rale tèt mwen, li mete l nan bouch li, l ap bo m. Li di, cheri, ou pa konnen a konbyen ke m renmen w. Donk, sa k te fèt lan, yon lòt fwa ankò, m pa konn kijan pou m mande w ekskiz, kijan pou m mande w padon. Paske m twouve pou mwen menm, konsyans mwen tèlman ap kale m. Se pou sa aswè a, se pou sa nan moman sa a, mwen chwazi pou m fè tout sa w wè m ap fè la avèk tout mwen menm. Fè tout sa ke nou pa t konn abitye fè. Tout sa w konnen ke m pa t konn abitye fè ansanm avè w. Jodi an, tout mwen menm se pou ou, fè tout sa w vle, fè m sa w vle. Imajine w, mwen menm ki te bezwen fè kèk bagay deja, li te konn ap di m l ap tann lè l marye. M di, a, cheri, depi dat m ap di w konsa, men tèl bagay mwen bezwen fè. Li di m, men ou abitye ban m dan krab lan. Poukisa se sa w vle? Antouka, fè tèt ou plezi. M di, cheri, ou serye? Fè tèt mwen plezi? Li di m wi. M di, eben oke cheri. M ale, m retire mayo sou mwen, m fin detache soutyen an, m ap gade de pwent tete madanm mwen ki si kanpe, byen kanpe, byen pwenti. Donk, erezman pou mwen, m pa t wè misye t ap souse pwent tete madanm mwen, donk sa a m pa ka deranje. Pase nan tout videyo, m gade videyo, m pa wè kote misye t ap souse pwent tete a. La a, sa s on lòt bagay ankò l ye. Omwen, si m te wè sa, m te ka gen plis pwoblèm. Lè l di m tout li menm se pou mwen, li prè pou whatever sa m ta mande l nan moman an l ap fè l lan, donk m fè sin de lakwa. Epi m di cheri, retounen nan menm pozisyon w te ye talè a. Avèk anpil swen, lejèman, madanm mwen tounen a li menm, jan ke l te ye talè a, nan menm pozisyon an, nan menm plas la. Li chwazi pou l fè m plezi. Mwen menm mwen prè pou m pran l jan ke l vle ban mwen l lan. Se konsa, epi telefòn mwen sone. Pandan ke m ap fè sa m ap fè a, m ap fè travay sa a, telefòn mwen sone, epi l pa p li pran telefòn nan, l rakwoche l. Epi li di m, m di, cheri, epa w rakwoche telefòn nan? Li di, cheri, se plezi m ap bay madanm, m ap bay mari m. Se plezi m ap bay nèg mwen, m pa vle anyen deranje nou nan moman la, whatever sa l te ka ye a. Madanm mwen di l te mèt te manman l ta vin la ap frape pòt la, whatever sa manman l te ka genyen an, li p ap aksepte anyen vin deranje nou nan sa n ap fè a la. M di, vrèman? Ou kwè sa? Jan w di m nan, sa w di m nan se sa? Li di pa gen anyen m ap aksepte vin deranje nou nan sa n ap fè a la. Sof ke m vle ba w plezi sa a, m vle ba w tan sa a, tout mwen menm, pou jis mwen mouri. M pa vle anyen deranje w ni deranje m whatever sa m t ap fè pou ou an. Donk se sa madanm mwen di m. M di enben oke, pa gen pwoblèm. Epi m mete m alabri, epi m rekòmanse avèk menm sa m t ap fè an. M bese tèt mwen anba vant madanm mwen, paske se nan pozisyon backchat li ye, m bese tèt mwen anba vant li, epi mwen menm m anba l, m ap tete l. Donk ou konn wè ke lè yon ti bèf rantre anba vant manman l, anba vant manman l, l ap rale tete, l ap rale, l ap tete manman l, l ap tete l, l ap voye l moute, l ap tete l, l ap voye l moute. Donk se konsa mwen menm, m rete anba vant madanm mwen, m ap pouse moute, m ap pouse moute. Donk madanm mwen di m, sa w ap fè a, kote w ye a, se pou ou l ye. Se li menm ki ba w nesans, pran l jan w vle. Jan w kapab, jan k ap fè w plezi. Donk paske m vle fè w plezi avèk tout mwen menm. M pa vle anyen deranje w nan vi pa w, nan vi, nan tan w rete pou viv lan, m pa vle anyen deranje w ankò. Oke? Donk fè tèt ou plezi. Epi se konsa, aprè m fini, m fin souse, donk, epi m santi fanm ya tèlman mouye, donk m santi ke pandan ke aksyon sa a, epi m santi l pa pli kenbe tèt mwen. Kenbe l kenbe tèt mwen, epi m di kisa k pase? Epi m wè l kenbe tèt mwen, l ap rale, l ap rale, l ap rale, l ap rale. L ap rele anmwey, donk, epi m wè l rete l lage kò l. Vrèman, epi m santi yon ti gou sale sikre. Nan ti gou sale sikre a, m di kèt madanm mwen genlè vini. Epi m wè l lage kò l, li di m pran l al met sou kabann nan. Oke, pou mwen menm, m di oke, madanm mwen satisfè konplètman. Epi l di m pran l al met sou kabann nan. M nèk leve l, m al mete l sou kabann nan, lè m rive, li tou rete an pozisyon pou m manje, pou m kontinye manje chat sa a. Epi se konsa, li di m cheri fè sa w vle, satisfè tèt ou. Jan w wè m rete a, se konsa m ap rete. Sof ke aranje w pou pran bri. Bri sa m pral fè la a, aranje w pou pran l. Paske m pa konnen si w ap an mezi pou pran bri sa a. Kalite son sa m pral ba ou la, m pa konnen si w ap kapab pran l. M di cheri, ban m di w yon grenn bagay. Ou prè, oubyen yon bagay ou pare pou mwen, yon dènye kou ou pare pou tou tiye m, oubyen kisa l ye? Li di cheri, se pa anyen. M pa pare ankenn kou pou ou pou m tiye w, ni pou m fè w mal. M jis vle fè nèg mwen plezi. M jis vle fè mari m plezi, jis pou kè l toujou kontan. Aprè sotiz sa m sot fè la, m jire sou vi m pou sa pa repete, donk kounya m vle viv pou mari m, pandan mwen menm mwen vle pou mari m viv pou mwen sèlman. M vle pou m fè w plezi nan tout sans, nan tout sa w mande m, kèlkeswa pri a peye a, mwen prè pou m pou m fè w plezi, wadèvè jan, wadèvè sa k ap vini an, m pa gen anyen pou m pè. Epi se konsa, m ateri sou madanm mwen. Parèt m parèt sou li, epi l di m cheri, penetrasyon.